Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca. M se yon avoka imigrasyon Boston. Mwen ede imigran nan tou lemonn jwenn kat rezidans, azil, kat travay avèk plis imigrasyon benefis. Si nou ta gen yon kesyon sou dosye imigrasyon nou, oubyen si nou ta vle pale avèk mwen, nou bezwen konsiltasyon, nou mèt rele m nan 508 942 74 97, oubyen nou ka voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp si nou pa Etazini. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou moun k ap aplike pou yon benefis imigrasyon. Si w ap aplike pou yon kat travay, oubyen w ap aplike pou azil, w ap aplike pou kat rezidans, nenpòt sa w ap fè pou imigrasyon, m bezwen nou gade kisa n ap poste online, kisa n ap poste nan Facebook, nan WhatsApp, nan Twitter, tout bagay sa yo, fò nou gade kisa n ap poste sou entènèt. Paske imigrasyon ap gade kisa n ap poste online. Pa egzanp, si w ap aplike pou yon kat rezidans nan men madanm ou, imigrasyon ka gade nan Facebook ou pou yo wè si gen foto madanm ou nan Facebook ou. Imigrasyon ka panse, akoz nou pa janm poste ankenn foto ansanm, imigrasyon ka panse, eben, se pa yon vrè relasyon, se pa yon vrè maryaj, si nou pa poste anyen online. M te gen yon moun ki te aplike pou yon kat rezidans nan men yon moun, epi imigrasyon pa t bay li, paske imigrasyon ale nan Facebook yo, yo wè ke mesye sa t ap poste foto de yon lòt madanm ki te vrè madanm ni. So, imigrasyon pa t ba l kat rezidans lan, paske yo te wè se te yon fraud, paske vrè madanm ni te Ayiti, epi li t ap aplike pou kat rezidans nan men yon madanm ke li te eseye marye isi, pou l te ka jwenn kat rezidans lan isi, pou l te ka apre wè si l te ka fè vrè madanm ni Ayiti antre Etazini. So, imigrasyon ap gade kisa n ap fè. So, pa poste bagay konsa, pa poste ankenn bagay negatif de prezidan, pa poste ankenn bagay negatif de gouvènman Etazini, pa poste si ou pa yon sitwayen ameriken, menm si w gen kat rezidans, pa poste ke w ap fimen marijuana, w ap itilize marijuana, menm si ou nan chanm avèk zanmi w, epi se zanmi w k ap fimen marijuana, e yo menm k ap itilize marijuana, pa nan foto, pa pran foto avèk zanmi w yo, pa itilize marijuana, pa fè anyen. Paske si w pa yon sitwayen ameriken, ou pa kapab itilize marijuana. Imigrasyon ka gade nan social media ou, yo ka gade nan Facebook ou, nan WhatsApp, bagay konsa, pou yo wè kisa w ap poste. Epi akoz de sa, yo ka di ke yo p ap ba ou kat rezidans lan, oubyen viza, nenpòt sa w ap aplike an. M swete ke nou jwenn videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele mwen nan 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oubyen rele mwen nan WhatsApp. Mèsi.